Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a kote ke nou pral kontinye ansanm avèk mikwo sa ki se Shure SM7B. M pral montre w kòman m reyalize yon podcast ansanm avè l, ansanm avèk Zoom H6 la, kòman w kapab anrejistre l, etc. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Hey, ou abone deja ak Teknoloji an Kreyòl? Si w poko fè sa, sa w ap tann? Fè sa jodi a menm. Ale sou Instagram ak Facebook, swiv nou la, epi ale sou YouTube, peze bouton notifikasyon an. Chak lè nou lage yon videyo, w ap gentan konn sa. Byenvni pami nou. Mèsi paske w rete branche. Nou se Teknoloji an Kreyòl. Nou lage videyo chak samdi a 9 è 30 nan maten. Si w poko swiv nou, ale sou Facebook, Instagram, Twitter, swiv nou la e ale sou YouTube tape Teknoloji an Kreyòl, abone, pataje ansanm avèk yon zanmi. Videyo jodi a se swit ansanm a videyo ke n te fè samdi pase a sou mikwo sa e n te deside tou montre w kòman m mete l ansanm avèk yon Zoom H6 pou m kapab anrejistre vwa, mete background music epi fè moun rele si m gon show, m ka fè moun rele ladan l. M genyen yon envite avè m jodi a la ki pral ede m fè sa, li pa lòt ke Jeremiah ansanm avèk mwen ki chita sou kote m nan la ki pral ede m ansanm avèk videyo sa. Li gen yon mikwo bò kote l la, mwen m gen yon mikwo la, epi m genyen Zoom H6 la devan m la. M pral separe videyo sa an 3 pati. Premye bagay m pral fè nan videyo sa, m ap montre w kòman m ploge telefòn mwen ansanm avèk Zoom H6 la pou reyalize yon podcast mobil. Zoom H6 la se yon mikwo pou tèt pa l. Li pa bezwen lòt mikwo akonpanye l paske l gen mikwo pa l. Men si w bezwen yon lòt kalite son, lòt pi swanye, ou ka mete sou SM7B a. Men pou kont pa l, ou kapab reyalize podcast la. Ou kapab fè moun rele sou li, ou kapab pase mizik an background sou li. M gen nenpòt 2 videyo sou Zoom H6 la. Si w poko gade yo, m ap mete yo lyen an anba videyo sa a pou ou oubyen anlè tèt videyo a pou w kapab wè kisa Zoom H6 la ye e kisa w kapab fè ansanm avè l. W ap jis bezwen yon lightning connector ki gen pòt auxiliary ladan l. Ou bezwen yon kab auxiliary TRS oubyen TRS, w ap ploge l ladan l. Epi w jis ploge l nan telefòn nan. Kounye a la, si se Zoom H6 la sèlman ou pral itilize ansanm avèk telefòn ou, w ap bezwen yon lòt adaptè. Paske lè m p ap itilize mikwo Zoom H6 la, m ploge telefòn mwen an, sa k pral jwe mizik pou mwen an, nan konektè anlè a la. Men kòm mwen pral itilize sa a tankou yon mikwo, kounye a w pral bezwen ploge adaptè sa a nan telefòn nan, epi w ploge l nan youn nan rantre yo la. Epi konsa li menm, li pral vin tounen yon pòt. Vwala. Donk, si m ouvri Zoom H6 la kounye a la, m pral etenn tout rantre 1, rantre 2, ki se mikwo sa a avèk mikwo Jeremiah a. M ap fèmen yo. Vwala. Donk, kounye a, mwen sèlman kite sa a ouvri, epi m pral kite antre 3 a ouvri. Konsa la, w ap ka gade Zoom H6 la. Si m monte volim nan kounye a la, w ap ka gade antre soti k ap fèt la. Si m ta jwe yon bagay nan antre 3 a la, w ap ka wè mizik la ap jwe pandan ke mwen menm pèsonèlman m ap pale. Vwa sa w ap tande kounye a la, se vwa k soti nan mikwo Zoom H6 la ansanm avèk telefòn mwen pou kont li. Pou m ka montre w li pi byen, ban m retire mikwo sa yo. M sot retire mikwo ke m genyen, mikwo 1, mikwo 2 a, pou kapab wè vwa k ap rantre kounye a soti dirèkteman nan Zoom H6 la, e mizik w ap tande kounye a soti dirèkteman nan telefòn mwen k ap jwe kounye a la. M desann li pi ba. Kounye a m desann mizik la. W ap tande m kounye a pi wo. Ok? Senp. Dezyèm bagay m pral montre w kounye a, m pral montre w kòman pou ploge 2 mikwo sa yo. Nou kapab toujou kite telefòn nan kote li ye a la, oubyen tou nou kapab mete l anlè a la. Kòm mwen pa pral itilize mikwo anlè sa yo, m pa gen lòt guest ke m pral resevwa oubyen lòt envite ke m pral resevwa pou m ta gen bezwen yon mikwo adisyonèl. Donk m p ap sèvi a mikwo sa. Premye bagay m pral fè, ban m retire fom nan. Lè m fin retire fom nan kounye a la, m pral pa itilize antre 3 nan Zoom nan, m pral itilize rantre ki anndan mikwo sa yo. Paske li gen yon ti tou ladan l ke w ka ploge l. Ou pral ploge l la. Kounye a sa vin fè mikwo sa a, ou pa tande anyen nan zòrèy ou, ou pa tande anyen menm. Nou pral ploge mikwo pa m nan, m pral ploge mikwo pa m nan ansanm avèk pa Jeremiah kounye a la. Mikwo pa m nan ap mikwo 1, mikwo pa Jeremiah ap mikwo 2. Kounye a la, tou lè de mikwo yo ploge. Youn nan bagay pou reyalize, se ke malgre m ploge mikwo pa Jeremiah, m ploge mikwo pa m nan, w ap wè pa gen okenn entèraksyon. Si m frape mikwo m nan la, pa gen okenn monte desann k ap fèt. Pa bliye ke mikwo sa yo merite plis kouran. Gon bagay ki rele phantom power ke m te pale ansanm avè, m te di nou sa deja, e m te montre nou tou nan Focusrite la, m te oblije aktive 28 volt la pou mikwo sa yo kapab jwenn kouran. Nan Zoom H6 la, ou pral aktive phantom power a pou mikwo sa yo, yo menm yo kapab on. W ap wè m genyen 2 cloud lifter sou tab la la, m te pale de sa samdi a, si w poko gade, al gade. Ann ale nan meni. Lè w rive nan meni, w ap wè kote l make Input and Output, antre avèk soti, ou klike sou li. Epi w ap wè Phantom Power, klike sou Phantom Power. Lè w klike sou Phantom Power, w ap klike sou On. Epi èske se tout track yo ou bezwen pou bay Phantom Power? Ou kapab chwazi sèlman 1 avèk 2, paske se nan 1 a 2 l ploge. Men m chwazi tout. Donk m soti nan meni kounye a la, ou kòmanse wè mouvman. Si m frape mikwo m nan la, w ap wè l ap monte desann. Konsa tou, si Jeremiah kòmanse pale, w ap wè mikwo l la ap pale. Kounye a m kòmanse anrejistre, m pral pale ansanm avèk Jeremiah ki la ansanm avèk mwen. E Jeremiah, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen trè byen, gras a Dye. Mèsi paske w te la avèk mwen jodi a. Pa gen pwoblèm. Kòman w rele? Jeremiah Jasmine. You know what, Jeremiah? What? Mwen renmen w. Mwen renmen w tou. Anything else you wanna say? Well, my mom inspired me to start my channel because, well, she started my channel before me. I think 1 or 2 years before me. I think so. How many years ago? I don't remember. Thank you, Jeremiah. Thank you so much. Wi, pandan Jeremiah la ansanm avèk nou, nou pral pase ti mizik pou Jeremiah. Sonje ke mizik mwen pral pase kounye a la, se mizik ki pa gen copyright sou li. Pa mande m poukisa m pa t pase yon lòt mizik pou ou, paske m pa vle pou mizik la gen copyright ladan. Donk, mizik m ap pase pou ou kounye a la, se yon mizik ke mwen achte li ye, konsa m evite genyen copyright. Men pa bliye ke tout sa w ap anrejistre nan Zoom nan ap anrejistre separeman. Jeremiah pral gen fichye pa l, m ap genyen pa m, e mizik ke m pral pase pa anba ap genyen pa l. Konsa, si w vle desann volim, monte volim, ou kapab retire vwa m, ou kapab retire vwa Jeremiah. Ann ale byen vit. M pral pase yon mizik pou ou kounye a la, pou w kapab wè. Paske tout sa yo, m p ap oblije refè vwa ankò avèk Jeremiah, eksetera, lè m rive nan GarageBand pou m al fè twazyèm e dènye pati videyo sa. Ann pase kèk mizik. Pandan m ap pase mizik la, mwen kapab desann volim nan pou mwen, mwen ka pale tankou m ta ka, pandan ti mizik sa ap pase byen senp anba a, m te ka di w, Kòman w fè poko abone ak Teknoloji an Kreyòl toujou? Al fè sa kounye a sou YouTube, Facebook, Instagram. Swiv nou, pataje ansanm avèk yon zanmi. Nou la pou n ede w, nou la pou n kontinye pataje sa n konnen ansanm avèk ou. Kounye a m ap desann volim mwen, epi m ap kite volim mizik la pi wo. Desann li, epi monte vwa m pou mwen menm pou m ka pale. Byen senp, byen senp. Donk, nou pral pase a fason pou fè apèl ansanm avèk, e pou resevwa apèl pandan ke ou nan Zoom nan. Se sa n pral fè kounye a la. Ann pase avè l. Kounye a m gen Jeremiah ki fèk rele m la, m pral resevwa apèl li. Sonje ke lè moun nan rele w, pa mete telefòn ke w ap resevwa moun nan sou speaker. Paske si w mete l, ou p ap tande moun nan. Kounye a Jeremiah apèn rantre la, nou pral resevwa Jeremiah kounye a la. Ann monte volim Jeremiah pou n kapab tande l. Bonswa Jeremiah. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm manman? Mwen byen. Ou vle di yon bagay? Wi. All right. Go for it. Well, I want to say thank you to my mom for starting her channel, because if you wouldn't start your channel, then I would not even be inspired to start my own channel. No, thank you, Jeremiah. Is there anything else you want to say so we can say goodbye? You want to say goodbye now? Well, the thing that I want to say is I love my mom. All right, Jeremiah. Mèsi bokou. Mèsi anpil, anpil, anpil dèske w te ede m fè videyo sa a jodi a. Kisa w vle di de teknoloji an kreyòl? Well, teknoloji an kreyòl, chwapaw. That's the first thing. And make sure to whip that notification bell with the belt. And like and subscribe to Teknoloji an Kreyòl channels. You will find them on YouTube. Mèsi, Jeremiah. Mèsi bokou. Mèsi dèske w te ede m. Bye bye. Bye bye. Jan w sot tande a la, m sot fè Jeremiah ale yon lòt kote, li pa t bò kote m nan la, m sot fè l ale nan yon lòt chanm pou l te ka rele m, konsa pou m pa t genyen feedback. Nou fèmen avèk pati sa a ki se anrejistre dirèkteman nan Zoom nan. M pral fèmen anrejistreman an kounye a la. Epi nou pral pase avèk laptop la. Kounye a nou pase a dènye pati videyo a ki se ploge Zoom H6 la nan òdinatè w pou nou kapab itilize GarageBand pou n fè anrejistreman an. Ann gade. Kounye a nou pral ploge Zoom H6 la nan òdinatè a. M ap itilize yon kab epi m ploge l pa sou kote a la. Epi m ouvri Zoom nan. Lè w ouvri Zoom H6 la, gen de bagay l ap ba ou lè w ploge l nan òdinatè a. L ap mande w èske ou vle anrejistre dirèkteman nan SD card reader a oubyen èske w vle itilize Zoom H6 la tankou yon audio interface. Kòm se audio interface la m bezwen, m ap klike sou desann epi m klike sou audio interface. Dezyèm bagay w ap wè, l ap mande w èske w vle stereo mix oubyen w vle multi-track. N ap klike sou multi-track. Ankò, yon lòt paramèt kote ke l ap mande w èske ou vle itilize PC Mac oubyen èske w vle itilize PC Mac using battery. M pa vle pou batri m gaspiye, m ap sèlman seleksyone premye a. Kounye a la, w ap gade pou wè tout bagay mwen oke, si m frape, l ap monte desann. Ou pral itilize GarageBand ki se dezyèm etap la. Lè w rive nan GarageBand, w ap kreye yon nouvo pwojè. Ok, empty project, choose. Ok. Kounye a la w ap wè yon lòt tab ki parèt, l ap mande w èske se enstriman, èske se drum, audio, etc. Donk, m ap klike sou input. Premye bagay w ap wè lè input parèt, w ap wè make input 1. Pa panse ke paske w wè l make track 1, track 2, se input 1. Input 1 a 2 nan entèfas sa a nan GarageBand, li rezève pou mikwo sa yo la. Donk, pa manyen yo. M pral chwazi l kanmenm. M p ap chwazi l pou mikwo non, m pral chwazi l kanmenm paske m gen telefòn nan ki ploge nan input sa a, m ap chwazi input 1. Oubyen tou, ou ka chwazi input 2. W ap wè pa anba la, l make My instrument is connected with, enstriman m nan konekte ansanm avèk Zoom H6 la. Si se pa sa ki pa w la, w ap klike sou li epi w ap chwazi pa w la la. Ou klike sou kreye. Lè w fin klike sou kreye, w ap wè l poko ba w son, l poko ba w anyen. Kounye a, n ap mete yon dezyèm input, epi n ap chwazi 3 a, ki se rantre premye a la. Epi m klike sou create. Ok, m ap chwazi sa ankò. M chwazi 4, epi m klike sou create. Donk, sa vle di ke w ap wè tout pa m yo la, mikwo sa, 1, 2, 3, yo la. Men pwoblèm ki pase, si w klike sou anrejistre kounye a la, se yon sèl grenn k ap anrejistre. Toulè 3 p ap anrejistre yon sèl kou. E pa bliye nou bezwen pou toulè 3 chanèl yo anrejistre an menm tan. Youn nan bagay ou pral fè, ou prale sou track, w ap klike sou configure track header, ok, epi w ap klike sou record enable. Toulè 3 la gen bouton anrejistreman an ladan yo. Kounye a, sa nou pral fè pou nou ka kòmanse anrejistre, n ap klike sou toulè 3 bouton sa yo, n ap klike sou audio 1, audio 2, audio 3. Donk, w ap wè toulè 3 sa yo ap wouj, blan, monte desann. Donk, kounye a, sa vle di ke li prè. Men kòm Jeremiah pa la, ban m vire mikwo l la sou mwen. Metwonòm nan, m dezaktive l. Pa fè bwi nan zòrèy mwen. Yeah, metwonòm. M te fè yon ti tan nan mizik kanmenm. Ann ale. Kounye a la, w ap wè m ap anrejistre e mikwo m nan ap monte desann la, anrejistre. Sa k wè pa Jeremiah poko anrejistre, se paske pa l la, ki sou kote m nan la, mwen te fèmen l. Donk, ban m fè yon ti monte l pou ou. W ap wè kounye a si m grate l. Vwala. W ap wè pa l la k ap monte desann la nòmalman. W ap wè, l ap monte desann la. Donk, chak track sa yo ap anrejistre separeman. Paske nou te di pou l ale multi-track. Donk, kounye a la, m poko gen mizik, pa vre? E si Jeremiah te rele m, nou t ap fè menm bagay la. Se menm konfigirasyon an toujou. M pral jwe menm mizik talè a ki se documentary a. Ou ka jwe lòt mizik. Men m pa vle jwe lòt mizik pou l pa al parèt anba videyo a. Men m ka eseye kanmenm. Pou moun pa di e mizik sa m te set up dirèkteman epi m jwe l. Ban m jwe yon lòt mizik. Gade m wè. Ya, ban m jwe temwayaj pito, paske m panse. Ok. Kounye a, m kwè Delly Benson ap jwe. Kounye a la, ou poko tande anyen, e ou ka gade la tou, w ap wè pa gen anyen k ap monte desann ladan. Paske mizik la ap jwe, e pa bliye la, li sou 0. Donk, ann fè yon ti monte l. Vwala. M pa kwè m oblije ba w tout bagay, donk w ap ka tande vwa m kounye a e m ap fè yon ti desann mizik la tou piti pou w kapab tande m k ap pale. Li p ap parèt vrèman, paske m pa kwè m pral itilize odyo sa a, paske w ap ka gade l la a, otomatikman w ap ka gade wave yo, ok, k ap monte desann nan laptop mwen an, donk m pa kwè m oblije al mete l sou, m pa kwè l ap parèt sou YouTube anyway, so. Sa se mikwo Jeremiah a, w ap tande son an ladan l kounye a la. M ap desann volim nan tou piti. Dedikas a tout moun k ap gade videyo sa a kounye a la, yeah! Show a te ka tou fèt aswè a, men m p ap ka fè show a pou ou aswè a, donk se la nou pral kanpe ansanm avèk anrejistreman ki t ap fèt la. Wi, sa a la, nou fini ansanm avèk li. Wè m pa anrejistre. M pa anrejistre anndan, men m anrejistre kanmenm. Donk nou fini ansanm avèk li, n ap stop kounye a la, vwala. Vwala. Se tout sa nou te gen pou ou jodi a. Si w fèk tonbe sou videyo sa a, nou se Teknoloji an Kreyòl, nou lage videyo chak samdi a 9 è 30 nan maten. Si w gen kesyon pou nou konsènan videyo sa a oubyen lòt videyo ke w ta renmen nou fè, oubyen lòt videyo pase, pa ezite kòmante anba videyo sa a, oubyen w ka ekri nou tou sou info@teknolojiankreyòl.com, vizite nou sou www.teknolojiankreyòl.com. Nou vle di mèsi ansanm avèk Jeremiah ki te ede nou filme videyo sa a, e si w poko swiv li, ale sou Jeremiah TV Show, w ap wè tout videyo li yo li genyen la. Nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.